jèn madam. M pa t gen lòt chwa. M vin avèk Valeria lakay mwen. How? Kounye a Valeria grandi avè m. Epi, dènyèman, ou konn zanmi m nan, Rachel? Wi, mwen konnen. Li vini la, m prezante l Valeria. Vi ke l konnen nan ki doulè ke m te ye, m panse ke omwen l te ka ban m yon bon konsèy. Ou konn kisa l di m? Li di m, o, m vin lakay mwen a yon ti dyab. O wi, e ti dyab la ki ban m tout bagay. E dayè, ou konnen depi lontan mwen menm, se vre ke m pa di ke m gen anpil lajan, men omwen, ou konnen nou travay di, pa vre? Sa konfime m vrèman. Waw! Sa vrèman di. Men sa k pase ki fè w tristès konsa lòske se yon timoun ou jwenn? Mwen menm m te ka di l tou. M te ka di èske e pa ou jwenn yon ti dyab nan lari a ki ka vin ba w pwoblèm lakay ou maten, midi, swa, ou kouche ak sa. Non, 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 pa fè m sa. E kòmsi mwen se Rachel k ap pale la avè m wi. Non, mwen menm e pa fòt mwen paske nou zanmi lontan. Fòk a konfime sa. Nou zanmi lontan. Mwen menm m p ap dekouraje w pou okipe l, pou pa okipe l, men fò w pran anpil pasyans avèk li, paske, ok, ou gen 6 an avè l, m panse si l te dyab, ou t ap gentan konnen. Vwala. Wi, men si l te dyab, gen dwa, nan lavi a, e konsa. Lè w panse w ap fè byen, epi demen se mal li vin fè w, pa reflechi ak tout bagay sa yo. Men pral, li te ka nan 2 zan konsa wi. 6 zan wi Valeria gen kounya. M pa panse si l t ap fè m yon bagay ki mal, li t ap gentan fè m men Avè m Valeria dòmi, mwen k leve l bonè m mennen l lekòl. Si l t ap fè m yon bagay ki mal, pa panse l t ap gentan fè m. Men ban m seri fò anpil, anpil sekrè nan ou menm paske mwen menm ou di soti men mwen jwenn pa vre men pi devan li gen dwa vin konnen w pa manman li gen dwa vin reyaji mal avè w. Li pral poze w anpil kesyon e li pral poze w kesyon ke li pral poze w la li pral di w konsa kote w te jwenn li. Pou eksplike l kiyès ki manman l byen. E m panse pi devan fò w esplike l sa yo. Pi devan fò w di sa mwen menm, fò w pa konprann. Paske ou zanmi m lontan, m pa ta ka kòmsi pral kite w menm pou ta tonbe nan okenn anyen. Paske gentan gen lajan deja w gentan viv byen, w ap viv alèz. Lakay ou, m pa ka kite pral kite yon timoun pral mete w nan dezòd. Pou ou menm, ou panse ke m pa konprann tout sa w di m yo? M konprann yo, men eseye konprann mwen tou, Ti Kanada. Epi nèt non map eseye bon timoun. Ey, pandan map pale a, banm rele Esther. Nimewo a, 29 703 55 Alo, alo, kòman w ye? Anfòm, ou wè kiyès sa? Ou wè kiyès sa? Estefani. Wi m anfòm wi. Wi manmi m te manke bat mwen wi dayè mwen di Malik pou l pa bat mwen. Ou konnen bagay yo e konsa yo ye. An ou pral benyen ou pral sòti a manmi w? Ok enben lè m toujou gen nimewo w la lè w vini na pale. Ok. Estefani! Estefani! Lèti? M tande wounou, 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 wounou anndan kay sa. Kiyès w ap pale la? An, yon ti zanmi m wi, li te ban m nimewo pa l la. Ban m telefòn nan Estefani, depi w vin sot lekòl, jamè chache yon bagay pou konnen. Chita la tout jounen w bra telefòn nan men w, bra telefòn nan men w. Sa w t ap di a zanmi w lan la? Anyen manmi. Ou t ap di tout dezòd ou sot fè m ma bat ou? E sa w t ap di? Non. Li toujou soti pou l ap vin lolo m, l ap lala m tifi sa. Ou konn sa k pase m pa fè manje non. Menm rès manje w la, si w konnen w ap manje l, w a manje l. Menm pita m p ap fè manje. M ap ba w yon ti kòb w al achte fri dòdò w a manje paske mwen menm m konn dòmi la m gen yon sèl tèt k ap fè m mal la. Ou pa renmen ti rad m mete a? Bon, talè, bon pitit Sefani. Kote w pral la, yon pitit la pran yon vye manch long, yon vye gòl ke bagay. Manmi, m byen renmen ti rad mwen wi. M pa kite l konsa. Hee, men si m pa t achte vye rad sa pou ou, ou genlè t ap mouri. Anpil. Antouka, degaje w. E si se m pou di kouche kouche m la pitit. Ou menm, ou menm talè si w grangou al men rès manje w la. Ou tande sa m di w? M p ap fè manje jodi. Ou pa vle l, w a kouche bò kote l, mwen m tou p ap fè manje. Talè, lè w leve, m a ba w yon ti kòb, w al achte yon ti bagay deyò w manje, mwen menm la m pa santi m byen, m p ap manje jodi. Ou tande sa m di w? Stéphane, ou tande? Wi manmi, m tande. Lè m ap pale avè w, menm reponn ou pa ka reponn. Ranje kò w, ranje kò w, m kouche, m kouche, kouche m la mwen, mwen se yon ti dòmi a fò m tou fatige la. W ap pa gen limyè a? Etenn li. Sa konn rive men pafwa cheve fò pa moun sa nou lontan jis pran pasyans okipe l epi men pa bliye ke m di w sa pi devan l ap mande w pou manman l e pa gon timoun nan lari a ki p ap mande w pou manman l pi devan e l ap konnen ke w pa manman l pase tout sekrè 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 ap devwale kanmenm. Ou konn tout sa yo deja. Men fò kapab ou fò panse pou kapab al di l demen tou ke se pa manman l ou gen dwa mete l nan pozisyon an. Ou mete l nan pozisyon pou kapab di l men kòman w jwenn li, men kòman w te rankontre avè l, men kòman w pa rankontre avè l, men ki reyaksyon w te fè. Mèsi pou konsèy la. M konnen ke kesyon sa yo ap vini trè byento. Men m poko prè pou m reponn Valeria kesyon sa yo. Ou panse ke m prè deja? Waw! M poko prè vrèman. Kòmsi, men ki reyaksyon kòmsi w pral fè si l ta mande w pou manman l lòske manman l pa mouri, e pafwa manman te ka pa ka okipe l, manman te jis jete l nan lari lòske l pa t ka okipe l. Men ki reyaksyon ou genyen demen ou te ka di Valeria konsa? Manman w la, manman w pa mouri oubyen manman w pa gen anyen men kòman m te jwenn li. Ou te ka pale tout sa, el pase pi devan. E aktyèlman li gen 6 an nan men la. E ou jwenn li depi sou 2 zan, pa vre? Men kounye a li gentan gen 4 an w ap okipe l. Men aktyèlman li gen 6 an. Talè se plis laj. E w ap peye lekòl, w ap bay manje, w ap fè tout bagay nèt, fò w ka reponn ansanm sa. Wi, m konn sa. Men, m te jis panse kòmsi lè Valeria gen 18 an omwen m te ka konprann li. Ou konnen sa w di a kanmenm li gon pa de verite ladan l. M panse si m te dyab ou t ap gentan, li t ap gentan pran sa. Depafwa. Vwala. Depafwa. 4 an ke m genyen depi m ap viv avèk Valeria. Se byen w ap fè. E m pa janm pèdi anyen, m pa janm malad, byen okontrè. Valeria pote anpil lajwa lakay mwen. Nan kè m tou. M te gon tristès. Sèl Bondye ki te ka ede m. E fason ke Bondye ede m se fè m kado Valeria. Alè, se banm di zanmi, ou pa ka rete kòmsi nan tristès. Paske nou gentan zanmi deja. Men, si w rele m ou rapòte m kòmsi, ou rapòte m pwoblèm ou, de vi prive w, de sa k ap pase anndan lakay ou, lòske nou zanmi. Ou pa ka kòmsi kite kòmsi sa jis ap pote w ale. Paske l an plèn laj nan men w. Plis l ap grandi. E pi devan, lè l gen 18 an, 19 an, pa fè sekrè pou li, jis di l sa k genyen an. Annik eksplike l, di l men sa k ap fèt la. M panse fò w ka eseye tande w. Men sonje sa m di w la, lè w fin di l sa kanmenm li pral mande w pou ede l chache manman l. E kanmenm fò w kanmenm pou kanpe ansanm avè l pou w ka ede l chache manman l. Ti Kanada ou serye? Se sou plas wi m di manman l te ap, m pa t menm wè vizaj dam nan. Tou senpleman m te wè kote l te depoze Valeria sou balansin nan. Kòman m pral ede l chèche manman l? E ou panse menm ke m ta gen posiblite ou panse m t ap fè l? Men ban m di w byen zanmi pa m, mezanmi pa m wi, m pa ka mete w nan okenn difikilte, fò w ka konprann sa tou. Men fò w remake lè l vin konnen se pa ou menm manman l, li pral reyaji. M pa ka kwè w non. M pa ka konprann nan kijan l pral reyaji. Ok. Dèpafwa ou menm gen dwa di a, m te okipe l maten, midi e swa, li pral tande m, tandike li pa ka tande w. Lè w pral pale avè l, l ap fè l ap di se pa ou k manman m. L ap pral di se pa ou k manman m, e pa ou k te pouse m, e pa ou k sesi, se pa ou k sela, fò w ka konprann sa tou. E sa fè lè l pral mande w kòman pou w ta fè m jwenn manman m, kisa w èske manman m mouri? Non. Èske manman m mouri? Non, manman m pa mouri. Manman m la, m sipoze chache manman m kote maten, midi e swa, fò w ka konprann sa. Men ou panse si m eksplike l manman l se abandone l abandone l, ou panse l pral mande m pou l wè manman l? Abandone, e pa vòlè m vòlè l non. Si m pa t fè l, yon lòt moun t ap fè l. Petèt ke l te ka tonbe anba yon moun k ap bat li chak jou. Byen okontrè, mwen menm se swen Valeria m pran. Talè banm limen vantilatè a. pa mal, wi. Wi. Stéphanie! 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 Ki lè li ye? Ey! Ou pa wè ki lè li ye la? Ou pa grangou, ou pa p leve w al achte bagay pou manje? Ey! Ay, dòmi al avè m, gade lè l ye. Gade anndan bib la la, w ap wè 100 peso. Pran l, al achte sa w bezwen pou manje. Ou tande? Mwen menm m pral leve la. Ou, m gentan fè yon bon ti dòmi wi. Estefany, ou gentan, w ap boule la, w ap bay tifi sa pa janm wè mezanmi gad. Woy, men, men, men. Al achte sa w bezwen. Pou manje. Sa w vle, sa w vle, mwen ka gade. Fi a kite dòmi pat avè m. Woy. Leve tifi! E sa m rayi a tifi sa, al achte bagay pou manje. E sa m pa renmen avè l la wi.